Yo frè, m pap ba w manti papa. Gade yon eleksyon k ap fèt Etazini la, eleksyon an fèt byen pwòp, pa gen anyen pase mal, moun pa mouri, tout moun gen kan pa yo, tout moun gen kandida pa yo, konprann, pa gen pil kandida. Imajine w wè, so, jodi a la, nou menm Ayisyen, fò n ta pran de egzanp. Si te Ayiti eleksyon t ap fèt la, nou menm kò gang G9 yo, nou t ap touye pèp la a kout bal, nou t ap fè masak toujou. Yo, mesye fò n pran konsyans mesye, fò n pran konsyans man. Fò n pran konsyans. Ann pran bon bagay sou lòt peyi. Ann adapte nou ak bon bagay sou lòt peyi. Ann fè yon lòt imaj, ann bay Ayiti yon lòt imaj. E konsa tou gade yo di w gon pitit 13 an. So, ou gon pitit 13 an menm, lè w mouri menm kiyès w ap kite ki timoun nan, ou konn ak kiyès li pral viv nan savann nan, ki non w ap kite ba li? Hein Babekyou, ki non w ap kite ba li menm? Anben e konsa menm. Si nèg yo ap kidnape pitit malerèz, y ap mande 100 mil, 200 mil, 300 mil menm, men di yon mo menm. Yo si ou chèf, chèf geto ou, chèf bandi ou. So, di yon mo menm. Ou konprann, nèg yo ap kidnape pitit malerèz menm. Ou konprann, malerèz la ap vann kasav, malerèz la ap vann pen ak zaboka, n ap kidnape pitit li, n ap mande l 100 mil dola. What the fuck, afè kidnapin nan pa ta dwe fèt menm nan peyi a menm. Li pa ta dwe fèt. Li pa ta dwe fèt. Nou p ap kidnape pitit prezidan Jovenel. Nou p ap kidnape pitit Jouthe, pitit Lamothe, pitit Boulos. Men, n a kidnape pitit malerèz. So, e sa yo, tout bagay sa yo fè yo menm. Gade yon eleksyon ki pase Etazini la, li pase byen dous, byen dous. Bon, Ayisyen pran plis tan yo veye eleksyon Etazini ke eleksyon lakay yo. Yo bliye si lakay yo gen eleksyon. So, e tout bagay sa yo, mesye, sa vle di menm, lapè a pou n fè lapè a, fòk pa gen vòlè nan mitan nou, fòk pa gen gang, fòk pa gen kidnapè nan mitan nou. Tout pandan gen kidnapè, tout pandan gen kidnapè sa yo. Men se sa jenès la ap swiv wi. Jenès la ap swiv nou. Sa vle di nou menm k ap fè kidnapè, ou konprann sa m di w la, k ap kidnape moun, sa vle di jenès la wè lè yo kidnape, lè n kidnape yon moun, pa gen anyen k fè nou. Yo antre nan kidnape tou, yo antre nan kidnape, lè yo pa jwenn kòb yo tiye, yo touye moun nan tou. Se nou sa, se nou ki bay mach a swiv la. Se nou k bay chemen an. Men mesye, antoulèka, kòm nou kòmanse travay, m ta renmen travay la pou fè l nèt. M ta kontan jodi a se jou pa Obed, pou pran Obed, paske yon asasen li ye, yon kriminèl li ye. Ou konprann? Selon leta. Men, jounen jodi a tou, Ti Lapli k ap kidnape moun nan, sa l ye? Sa l ye? Ban m rezilta Ti Lapli, m ap tann rezilta nou mesye. Babekyou, kòm ou kòmanse bay rezilta, m ap tann rezilta nou. Rès rezilta yo, wi non mon frè. Dakò frè, mon frè. Se te yon plezi mon frè. Bye, pwochèn videyo.